Bonswa tout moun, kijan nou ye? Nou deja konnen non pa mwen se Belizaire Ephésien, pwodiktè Chanel du Sud-Est. Mwen pase la se jis pou m te kapab fè yon ti pale ansanm avèk fanatik Chanel du Sud-Est yo. Nou konnen an premyè lye, nou te genyen epizòd ki te rele Senserite. Men pou vi ke te vin genyen difikilte, nou te oblije kanpe Senserite a, li pa oblije fini nan mezi pou l ta fini. Nou fè lòt atant pou nou wè kijan nou kapab tèmine epizòd Senserite a. Men pou vi ke gen difikilte, li pa oblije fini. Mwen mande nou eskiz an premye pozisyon avèk fanatik yo paske m kapab di san nou menm, pa t ap gen Chanel du Sud-Est. E mwen di nou mèsi pou sipò nou paske nou rete fidèl avèk Chanel du Sud-Est. Mwen pa konn kijan m ta remèsye nou ankò. Mwen pwomèt nou, nan jou k ap vini yo, ap gen yon nouvo epizòd. Li petèt ke mwen poko bay tit lan, men nou ap gen yon nouvo epizòd ki ap rele M ap kite tit la pou yon lòt jou. E m ap kite tit la pou fanatik yo kapab benefisye yon kado. E fanatik Chanel du Sud-Est ki di m ki tit epizòd la nan yon kòmantè anba videyo sa a, w ap gen yon kado. Kèlkeswa peyi w ap viv, w ap kapab jwenn kado sa a. Si w gen fanmi w k ap viv ann Ayiti, ou k ap viv kèlkeswa kote l ap viv la, ou kapab bay nimewo, men se lè ou genyen. Mwen menm k ap di ki lè ou genyen nan yon lòt videyo ankò. Oke? Nan yon lòt videyo, mwen ap di ki moun ki genyen nan kòmantè a. Epi nan kòmantè sa a, m ap kontakte moun ki genyen an pou li kapab ban m nimewo telefòn swa yon moun pa l ou nimewo pa l pou mwen mete rechaj pou li. Mete 200 goud rechaj pou fanatik ki genyen an. Kèlkeswa peyi w ap viv, w ap jwenn 200 goud rechaj, kèlkeswa konpayi telefòn ou ye. E sa k fè m ap kite repons la pou tout fanatik yo. Nenpòt moun ki genyen an, w ap jwenn kado a. Men, kisa l ye? W ap di ki tit pwochen epizòd la. Pwochen epizòd la, w ap di ki tit li ye, epi si tit ou di a, se li menm sa, n ap tou ba ou kado sa.